Byeneme m yo, lapè Bondye avèk nou tout, san zesepsyon. Bwodè Bil ap salye nou tout nan non Jezi, Pitit Bondye a, Nèg Nazarèt la. E chapo ba pou tout moun k ap kontinye tande seri sa yo. Dòzedeja, m deja di nou yon grenn mesi an davans, e si lè nou fin tande seri yo, kèlkeswa seri ou tande a, pataje avèk zanmi w si sa fè w plezi, epi abòne. Ou konprann sa, nou dwe abòne pou ministè la kapab mache. Papa Bondye, sèl kreyatè nou an, ki rete nan syèl yo, padone nou, padone nou tout sa nou fè ou ki mal yo. Senyè, se ou ki twou wòch kote nou kache a. Se ou ki delivrans nou. Se ou ki tout bagay pou nou. N ap mande w pou pawòl ki soti nan bouch nou, ak lide k ap travay nan tèt nou, fè ou plezi nan non Jezi. Byeneme m yo, mwen salye nou ankò e pou m di nou m tounen ankò pou nou ka kontinye ak ti koze sou zafè fanm lan nan lòm kisa ankò seri 4. Frè m ak sè m yo, Bib la di nou nan Jenèz 2 vèsè 18, Senyè Bondye a di ankò, Sa pa bon pou nonm lan rete pou kont li. M ap fè yon lòt moun sanble avè l pou ede l. Nan ribrik sa a, Adan t ap tann yon ti kòmè ke li menm menm te rele Èv. Kòm Papa Bondye se yon bon nèg, li pa kite Adan san parèy. Sa se vre, nou kapab wè ke vini Èv la nan lavi Adan te chanje sitiyasyon lavi misye. E se Papa Bondye menm ki di l ap fè yon lòt moun sanble ak misye pou ede l, pou pote l sekou. Gason toujou se bezwen sekou, toujou bezwen èd, toujou bezwen lòt moun. Menm jan fanm bezwen l tou, men n ap tounen avèk sa ankò wi, pandan n ap pale la a. Nan zafè sa a, nou wè ke Bondye te fè fanm lan pou li pote sekou ba gason an. Men se pa pou fè esklav misye. Nou konprann sa papa? E se pa san rezon ke Bondye te kreye fanm lan ak yon zo kòt Adan. Rezon an, se te pou te fè Adan konnen ke fanm lan egal a li menm. Egal ego. Ou konprann sa? Menm lè Bib la pa fè nou konnen gason an, e menm lè Bib la fè nou konnen ke gason an se pòtre Bondye li ye. Ou konprann sa? E tankou nan yon glas, li fè bèl pouvwa li. M kwè gen lòt kote nan franse ki di ke Bondye te kreye pou la gloire de Dieu, alòske la fanm te pou la gloire de l'homme. Nou ka wè sa wi, si nou li nan 1 Korentyen 11 vèse 7 yo. N ap wè sa. Byeneme m yo, nou dwe konprann ke Papa Bondye te kreye fanm lan e li mete l anfas gason an pou ba l sekou. Nou repete sa ankò. E pou te ba l sekou sa a, se nan tout fason, tout fason, pou yo fè pitit, pou yonn ede lòt, pou yo ranpli latè. Latè se moun sa yo ki te gen responsabilite yo pou te fè gen lòt moun sou li. Nou konprann sa? Gason, nèspa, ak fanm, yonn se revè lòt. Ke nou pa vle l, ke nou vle l, gason ak fanm, yonn se revè lòt. Se sa k fè yo gon ti jan pa fin fèt menm jan, menm lè yo egal. Oke, yonn pa pi enpòtan pase lòt devan Papa Bondye ki te kreye yo a. Bon, si Papa Bondye ki te kreye yo, yo di yonn pa pi bon pase lòt, se li ki pran swen fè tout moun. M pa kwè se gason ka di li pi bon pase fanm, fanm pa bon. Yon pakèt koze ki mete nou nan yon pakèt tray jiskaprezan n ap viv nan monn sa a. Zanmi m yo, kòm nou tout nou konnen, moun yo t ap mennen nan jaden an. Nou konnen lè Bondye te fin fè yo, li ba yo tout bagay, li mete yo nan yon jaden kote y ap byen mennen ladan l. Nèg ap manje, o, pa gen pwoblèm ditou. Oke, se Bondye ki te fè sa, tout bagay yo pou moun yo. Ou konprann sa? Men, jouk Satan rantre nan jwèt la. Bib la di nou ke sèpan an se bèt ki pi rize nan tout bèt nan raje ke Bondye kreye. Moun yo t ap viv byen, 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 byen yo. Bon, Satan foure pye ladan l, jalouzi misye moute l, bon, l ba moun yo manti, li twonpe yo, men li, deblozay pete nan jaden an. Papa Bondye pini tout moun, li mete Adan deyò ak tout madanm li. Nèg yo pran lari pou yo. Bon, sa w tande a, tèt chaje, tèt cho. Yon moun monchè si w pa ta panse sa frè m nan w ret yon kote byen ben. Hey, yon bagay fenk pase, eh! Yo mete w deyò, bon, w pa wè sa pou w fè, bon, kounye a tèt cho. Tèt Adan cho, tèt Èv cho, yo mete yo deyò, yo pa konn sa yo pral fè kounye a. Kòm Bondye te ba yo pinisyon yo, li pini yo, gason an dwe travay di pou l manje, e fanm lan menm dwe travay, dwe fè pitit, e se nan doulè ke l ap fè pitit, tout sa Labib esplike nou sa nan Jenèz. Ou konprann sa? Moun yo pran lari pou yo, yo mete yo deyò. Bon, Papa Bondye mete moun yo deyò paske yo dezobeyi. Yo dezobeyi. Dezobeyisans, se nan premye gwo peche ke lòm kreye ki rann nou nan tout pwoblèm ke nou ye a. Zanmi m yo, istwa sa a fè nou reflechi anpil. Paske nèg Satan sa a, li fè monn nan anpil tò. E ni l pa wont. Li menm griyen dan l sou nou, li gen rezon, paske menm premye moun yo, li fè yo pèdi yon founo pou yon pen. Se sa wi, moun yo pèdi yon founo pou yon pen, moun yo t ap byen mennen wi papa. Konprann sa non. Men jiskaprezan, li parèt ke nou legliz nou pa konprann yo. E tout bagay ki te nan jaden an, moun yo te gen dwa sou li. Mwen m pa konn sa k pase, frè. Tout bagay moun yo gen dwa pou yo manje yo, eksepte yon sèl, yon sèl nan pami milye bagay ki te genyen. Epi, voras Èv moute l, li koute Satan. Sa koze nou tout ki vin fèt apre, nou koupab. Paske premye moun nan nou sa yo a, yo te peche, sa vle di nou tout ki fèt, nou peche. Menm yon ti bebe k ap rale ki fenk fèt, li peche paske li eritye peche manman l ak papa l. Nou konprann sa? Alòske Papa Bondye, kòm m di nou, se yonn nan pi bon nèg ki genyen, lè wè si mete moun yo deyò, kè l fè l mal ankò. Woy, sa se trip Bondye k koupe, ou konnen lè yon papa mete yon timoun deyò, nou ka konprann sa. Menm nan lavi kourant lan, nou wè l ke lè gen pwoblèm nan fanmi, papa konn pran desizyon, men kè l fè l mal aprè, ou konprann? Se sa, se san l, se pitit li, li envesti ladan l, depi ti kat kat, l ap ba l manje, epi gade sa k vin pase. Se pa, non, sa se yon bagay natirèl ke l ye, ki lakay lòm, e sa soti depi nan Bondye. Ebyen, se sa ki te fè tou, Bondye pran konsyans, an nou di m sa, li pran pitye, mizerikòd Bondye pouse li, ke yon sèl pitit gason an ke l te genyen, kòm Labib di nou, li bay li pou vin rachte mesyedam yo. Pou rachte m tou, kounye a m se pita moun yo. Ou wè bagay la? Ou wè bagay la? Ou wè tout gwo sakrifis moun yo t ap pran ba la pou jwèt. Dayè, lè Èv t ap manje a, li pa t konn sa k t ap pral rive l menn. Satan ba l manti. Gade, bay la tonbe an gwo deblozay. Moun yo pèdi twòn yo. Kounye a yo pran lari. Pwoblèm. Men tout moun yo ki vin fèt apre, jiskaprezan, deblozay sa a la, nou poko janm jwenn yon solisyon avè l. Menm lè Jezi vini, li mouri pou nou, li rachte nou, gen moun ki dakò, gen moun ki pa dakò. Deblozay sa t ap mete toujou, papa. Deblozay Satan ap mete, ni nou pa ka ouvè je nou pou nou kapab wè ke Bondye renmen nou, li kreye nou a imaj li e a resanblans li. Difè ke Satan gen pwoblèm pa l pa l avèk Bondye, li gen pinisyon pa l, jalouzi l fè l, li p ap peri pou kont pa l, kounye a l devye limanite. Pov limanite! Pov limanite! Valè planèt ki genyen mezanmi, valè gwo planèt, gwo koze kote genyen, galaksi, valè galaksi genyen. Sa Satan vin fè sou latè menm pou vin anmède nou? Ou wè kote nou pran? Nou dèvenn depi an Adan. Depi an Adan nou dèvenn, depi nan Èv, paske se depi la bagay la kòmanse, epi men li, men li, men li. Monchè, se sa ki fè ke moun ka priye, priye pou Bondye kapab ban nou direksyon, pou Bondye kapab gide nou, pou nou toujou kapab konekte, nèspa, avèk Bondye, paske Satan pa vle ba l legen, li di menm lè l koupab, li refize asepte ke l koupab, epi l toujou ap pèsekite nou. E chak moman l pèsekite nou, li fè pèsekite nou avèk pwòp frè nou menm. Li mete yon total divizyon e nan mitan, nèspa, lafanmi, lafanmi imèn, sa vle di ke kote gen fanm avèk gason. E kounye a, men trouble la. Nou nan tèt chaje, Nou dwe ouvri je nou pou nou chèche konprann sitiyasyon an. Nou dwe gade kòman lanati, nèspa, ap evolye, pou nou menm fè mea culpa nan Letènèl, pou pale bon Letènèl pou l regle Satan, pou kontwole Satan. Se sèl Letènèl, wi, ka regle Satan. Pa eseye satisfè dezi nou avèk sa Satan ap di nou fè. Nou pran twòp dikte nan men Satan. Menm lè nou legliz, moun ki nan legliz aji pi mal toujou pase moun ki pa nan zafè legliz la menm. Nou di legliz, se tout legliz, nèspa, an jeneral, ki kreye pwoblèm nan sitiyasyon sa a, ki refize pran konsyans pou nou kapab konprann nou kreye a limaj de Dye, Bondye voye nou pou nou viv, piti krik krak, nou tonbe fè tenten. Menm lè nou konnen nou pa dwe aji de la sòt. Ou konprann? Nou toujou fè tenten, se paske nou toujou ap renmen imite Satan k ap fè nou òf. Epi nou pran nan òf yo. Nou pran nan òf yo. Paske moun nan legliz li menm, sa fè se avèk yo m toujou pale, paske moun ki pa nan legliz omwen ta di, gen dwa gon mo l di, menm lè pa gen eskiz, men gen dwa di, ah, m pa t konnen. Menm lè lanati te la, li te gen dwa pa konn li, lanati te la, li te ka wè si lanati ap evolye, jan l ap evolye la a, te gon direktè. Nan travay ou a, gon direktè. Nan kay w ap viv la, gon direktè. Mesye a se chèf kay la, l aji, li kontwole, eksetera. Men lanati a tou, mezanmi, fò gon bagay k ap mennen l. Sa vle di ke se pa Labib dirèkteman ki te pou di w gen Bondye, non. Abraram li menm, nou di w lè l vini apre a, sa vè n ap pale kounye a la, lè Abraram vini, li te gen Labib, nan ki Bib Abraram te li? N a di m. Oke, ann pale, ann kontinye nan sa n ap di yo, mezanmi. Legliz bay pwoblèm an jeneral. Legliz la sipoze ap reflechi, o, o, he, hey! Se pa fòt yo, se Satan. Men se pa fòt ou, se Satan. Satan menm l ap aji, se piblisite l ap fè pou tèt pa l, l ap ba w manti kanmenm, se pran l bezwen pran w. Depi l pran w, frè m nan, kounye a met pye sou kou w. Ou konprann? Legliz kretyèn yo, leve pye nou. E lè m di legliz kretyèn nan, m pale de tout legliz. Yo gen, nou pran tout non. Yo batis, yo pannkotis, yo bwanam, yo advantis, yo temwen Jewova, e legliz di Kris, legliz de Kris. Mezanmi, evanjeliko, he, he, yo gen tout. Nou gen tout, nou pran tout non. Nou tout. Menm legliz, tout manm legliz ki gen nan men yo Bib ki gen 66 oubyen 72 liv yo. Nou fò nou ka li bagay yo pou nou eseye konprann sa k ap fèt yo, pou nou aji souvan, souvan sa k nan yo. Menm lè nou wè sa k nan yo, nou fè sa ki fè plezi nou, sa ki fè lide nou plezi. Sa nou santi ki ka ban nou 10 kòb, sa nou santi ki ka ban nou manje. Nou pa wè, menm bagay manje sa a, wi, depi nan jaden Edenn, n ap goumen pou manje. Depi nan jaden Edenn, n ap goumen pou manje, n ap fè dezobeyisans pou manje. Nèg la legliz byen pwòp, li konnen gon seri de bagay ke l pa fè. Poukisa l aji? Poukisa ansyen tchwe ansyen, pastè touye pastè, pè yo di lontan, ò pè touye pè, pou pozisyon nan legliz, menm jan nèg yo nan politik deyò a, nou di legliz separe avèk leta, bon nou fè pi mal pase leta, alòske nou gon Bondye inik ke n ap sèvi. Si nou gon Bondye inik ke n ap sèvi, mesye, fò nou bay yon lòt egzanp pou yo wè Bondye a nan nou. Ou konprann? Se pa aji jan n ap aji yo, epi pou nou panse ke nou pral jwenn yon eskiz pou nou bay, alòske Bib la nan men nou kòm yon bousòl. M ap mande, èske nou tout konprann Bib la se yon manyèl li ye, se yon bousòl li ye pou nou? Yo rele sa yon liv de chevè. Liv de chevè a, se yon bagay ke w ap li tout tan, pou w ap medite pawòl la, pou l rantre nan ou, pou w konprann li. Men konprann nan, li a se yon lòt. Konprann, apresye, tande, koute, tout bagay sa yo se yon lòt. Nou fè anpil esperyans nan li. Pwoblèm nou genyen se pa li. Nou konn li, nou t al lekòl ka Sovè. Nou tout konn dechifre alfabèt. Men, kounye a li, pwoblèm nou genyen, nou gen pwoblèm pou nou pratike sa nou li. Sa ki fè ke chanèl sa a, nou rele Levanjil an pratik. Sa vle di tout sa n ap di ladan l, nou pa rete ap pale pou pale non. Tout pawòl nou di w la yo, ou reflechi sou yo, èske ki kote w ye? Èske w nan pratik levanjil w ap di w ye a? Ou di w se kretyen, ou t ap sipo, sa vle di ke ou gen gwo anbrela krisyanism, e ou sa vle di ou fè pati de la kretyènte. E nan kretyènte a, nou wè gwo premye mo a ki kre. Sa vle di ke Kris la ladan l, kote ke moun ki nan, k ap fè grèk yo, di w se Christos, sa vle di se Kris. E si Kris la, ou fè pati de li. Sa vle di ke ou menm, fò de Kris la nan ou. Fò w ka montre yon moun ki sa Kris la ye, an un mot, san pa bezwen fouye, al fouye chache zo nan kalalou. Ou pa konprann? Men, nou bliye tout bagay, Satan ap kontwole nou, nou ap prale anba lobedyans Satan, Levanjil bliye si l levanjil, kretyen bliye si l kretyen, oubyen l kretyen chak dimanch, oubyen l kretyen chak samdi, oubyen l kretyen nan jou ke yo selebre a. Ou konprann? Men apre jou sa, frè m nan, bon, tout moun gaye. Nan legliz ki rele legliz advantis la menm, anpil moun panse ke se le samdi yo advantis oubyen vandredi swa, yo pa ka kase ze, samdi, yo pa ka kase ze, samdi swa, humm! E yo menm di gen gole lougawou, sa fè, menm rad ya legliz la nan djab avè l. Mezanmi, a, mezanmi, gon seri de bagay yo pa ta sipoze menm imajine. Envite moun k ap rann temwayaj, ki se sa k rive. Si moun ap rann temwayaj, li temwen sa k fèt la, ou pa menm ka demanti l. A, mezanmi, sa fè wont, sa fè wont. Gon seri de bagay nou pa ta kite yo rive nou. Satan pran nou l al avè nou twò lwen. Satan fè nou fè twòp tenten, mezanmi. A. Bon, alon, sa, lè n ap fè yon bagay, di Satan ou gen twòp moun, chache yon lòt. Mwen, ban m repo. Tonbe djab. Wi, yon bèl pwopo k rantre kounye a la, li pa rantre lontan non. Se otrefwa la nan 4, 5 an, wi, m tande tout moun ap di, tonbe djab! Mezanmi, aprann di tonbe djab. E lè nou di tonbe djab la, min li! Sa vle di nou rete konsekan, nou di tonbe djab! Sa vle fè, gen, di lè vrè ke nou se imen, gon seri de efò nou pa ka fè yo san Lespri Sen. Toujou mande Lespri Sen an pou l aji nan nou. Toujou priye, mande disèneman pou Bondye ka montre nou sa ki byen ak sa ki mal, e pou Espri Sen an montre nou a adapte nou a sa ki byen. Epi tout sa nou wè ki byen, nou pratike l, epi Espri Sen an di nou l byen, rete pratike l. Pa bay tèt nou manti, se paske nou renmen yon bagay nou di l byen. Se la le pwoblèm kounye a la. Depi w nan renmen yon bagay, ou dwe renmen l tou, se byen, li di l byen, ou dwe pran l kòm byen. Pandansetan, l ap bay tèt li manti, n ap lapide bagay yo. Ou konprann? Se pa sa, se pa manje ki dou nan bouch ou, sa vle di li gen anpil e nitritiv, se pa paske l bon nan bouch ou a ki vle di li bon pou kò w. Ou konprann? Pafwa manje a gen dwa gen bon gou, ou di mwens li gen bon odè, epi l pa bon pou tèt pa w, se kreye l kreye pwoblèm pou lasante w. Ou konprann sa? Enben, aprann sa jodi a. Ann tounen kote nou te ye, mè byeneme, pou nou kapab kontinye avèk tout sa nou t ap pale la, kote ke nou di w Satan fè nou anpil tenten, non sèlman l vin fè nou anpil tenten, avèk menm Bib la ki nan men nou an, li ban nou tout istwa kòman lòm te kreye, kòman Bondye te kreye lòm, kòman l vin kreye yon fanmi kote, kote li kole l bò kote misye, men nou wè l fè l, nou wè l vin kòm oksilyè. Nou pandan nou viv la, nou wè tout kapasite fanm gen ladan l. Nou stil jiska no jou n ap diskrimine lòt moun yo. Èske Bondye te di nou diskrimine moun? Èske nou te kreye moun? Se ka se Bondye ki kreye nou toulede a. Li mete nou la. Youn pa plis pase lòt, nou pa vle dakò sa. Nou pa vle dakò l. Moun joure m lè m di yon bagay parèy, men lesansyèl, se pa san rezon. Menm lè nou tout, nou pa t ap janm ka fèt, se pa yon fanm ki te fè nou. But nou panse fanm enferyè. Si fanm enferyè, ou tou enferyè tou, menm lè e pa li ki manman w. Rete anpè non papa. Se li ki manman w. E Bondye kreye Adan, li kreye l a limaj li, a resanblans li. Ki diferans ki genyen? Lè l t ap fè Adan, li fè l avèk tè, li kole bouch la ladan, li fè Adan. Se pa sa? Diferans ki genyen nan kreyasyon de moun sa yo, Letènèl fasone labou a, li fè gason an, epi pou l fè fanm lan, li pran moso nan gason an, oubyen li pran zo kòt li. Se sa n ap di e n ap repete l ankò, pou nou kapab eseye ka redui kous la, paske nou pa konn kisa k pral pase pi devan. Nou tout, n ap diskrimine fanm pou premye peche a. M ta konprann nou t ap diskrimine fanm pou premye peche a. Poukisa nou menm nou kontinye pou n ap fè krim? M ta konprann sa. Men nou menm k ap kritike a, nou menm ankò k ap fè krim. Chanjman an dwe fèt. Menm lè, mezanmi, Labib la bay anpil egzanp. Anpil egzanp. Menm lè sa te rive a, Bondye toujou renmen kreyati ke l te rele fanm nan. Bondye gen anpil, anpil, anpil lanmou pou fanm. Fòde nou ka konprann jan bagay yo vin pase la, menm lè Jezi Kris te vin pase a. Se pa san rezon Bondye te mete fanm lan anfas gason an. E gen kote moun k ap fè gwo rechèch, lè gwo zotobre, yon se nèg yo rele egzejèt, ki di sa an ebre ke Ezer mete akote a, wi, kote Bondye fè fanm lan, li mete l akote Èv la, li fè yon moun sanble ak Èv, li fè yon moun sanble, nèspa, avèk Adan, mete bò kote l lan pou ede l. Tèm lan se Ezer Kenegdo. Ezer Kenegdo sa, Ezer la, se pou ta vle di se yon sekou, se yon èd ke l ye pou misye, ou konprann? Se yon sekou, ou konprann? Yon oksilyè ki mete ba misye pou kapab ede l. M t ap pale de sa talè a, wi. E kenegdo a menm, se yon lòt lokisyon ankò ki gen twa mo ladan l, si w ta vle. Premye, ke a, sa vle di ke kòm, epi negdo a, oubyen neged. Sa k pase pou negèd la li menm, se anfas de, ou konprann? Epi pou o a k rete a, se li. Sa vle di ke anfas de li, si nou t ap di mo a mo. Men Labib li menm, li di ke Bondye fè yon èd ki sanble avè l pou ede l. Konsa nèg yo tradui l an kreyòl. Franse a menm di, une aide semblable à lui. Ou konprann? Pou reponn a lokisyon ke mesye zotobre egzejèt yo eksplike ya. Men, si nou ta vle, si nou ta gen tan pou nou pale de Ezè sa a. Ezè sa a, se toujou di w se èd, oksilyè, sekou, yon fason oubyen yon lòt. Gon mo tout tan n ap repete ki rele Ebènezè. E lè nou di Ebènezè, moun yo bay yon temwayaj kòm repons se sa sa vle di. E poutan, se yon temwayaj ke yo bay. Nenpòt di yon moun Ebènezè, moun nan tou reponn nou, Jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. Sa li se yon temwayaj ke moun nan ba w pou di w jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. Pandansetan, nou tout pran l pou siyifikasyon l, nenpòt moun nan legliz la, menm 90 a 95 pousan nan tout legliz yo, ou ta mande yo kisa Ebènezè vle di, y ap di w jusqu'ici, l'Éternel nous a secourus. Mezanmi, kounye a si w t ap tande cho sa, w ap wè Ebènezè, se pa jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. L'Éternel nous a secourus, se yon temwayaj ke nou toujou reponn nou bay. Sa mo a vle di, sa vle di ke se yon sekou, n'est-ce pas, de l'Éternel. Sa vle di ke se yon sekou de l'Éternel, non, se Eben-Ezer, Eben nan se wòch, pyè, Ezer, èd, sekou, se plis ke se pierre de secours. Pierre de secours la, puisque l'Éternel c'est le rocher fort, Seigneur. Pa gen gwo wòch la. Ou konprann? Pi se gwo wòch sa, li bay tout pwoteksyon nesesè, e pa gen moun ki ka ranvèse gwo wòch la. M sot ap di nou se nan gwo twou wòch kote m kache a, si w ka vin pran m, pran m la, paske m konnen la, li menm se ranpa dè brigan, gwo wòch la, pierre de secours. Alòske Letènèl, le Dieu des cieux, le Seigneur des seigneurs, ou konprann, se pyè, la pierre angulaire menm, n'est-ce pas, de tout bagay, se sèl li, la pierre angulaire de lavi nou, m pa konn pou ou, men mwen menm se la pierre angulaire de lavi m, san li menm pa gen lavi pou mwen menm. Èske w konprann? Ann retounen nan sa nou t ap di a, se te yon parantèz, paske nou t ap pale w de Exer Kenegdo. Ok! Mezanmi, menm lè fanm jodi a, ou pa menm jodi a, depi nan Labib, okipe anpil gwo pozisyon depi nan Labib, jouk kounye a, toupatou nan monn nan, gason nan legliz toujou ap plenyen pou fanm ki okipe kèk ti pozisyon nan legliz yo. Mwen, sa, m pa ka fin konprann li la, non. Mwen, m pa ka konprann li. E si gon moun ki konprann li, ou ka voye kòmantè a ban mwen. Si w ap tande, fè kòmantè a. M renmen kòmantè, m ta renmen tande kritik tou. W a konprann. E nou wè nan Labib, gen anpil fanm okipe anpil gwo pozisyon. Pa egzanp, youn nan fanm ki okipe pi gwo pozisyon nan Labib, m kwè se yon fanm ki rele Debora. Debora te jij, nèspa, ann Izrayèl. Debora, se te pwofèt li te ye tou, l al nan lagè. E se fanm sa a ki te konn fè jijman sou tout bagay nan peyi Izrayèl la. M pa ka konprann sa. Alòske, si Debora se te yon fanm, li t ap jije moun ann Izrayèl. Nan moun yo t ap jije yo, pa t gen gason nan yo. Se sèl fanm ki t ap viv ann Izrayèl. Debora se te jij sèl fanm li te ye. Li te jij tout moun. Ou konprann? Piske li te jij tout moun, m pa wè poukisa sa vin tounen yon diskisyon anojou, menm lè sa. Ah, monchè, fè respè kan nou tande, mezanmi. Nou dwe fè respè nou pou nou chèche konprann bagay yo, rantre nan yo nan kontèks ke yo ye a. Latè se pa pou nou l ye, se pou Bondye l ye, nou menm se viv n ap viv e nan latè, fèmen zèl nou pou nou ka viv nan latè, ou konprann, paske ke nou vle l, ke nou pa vle l, e sa Bondye fè a, l ap fè l avèk nou ou san nou. Sèl sa nou dwe fè, mesye parèy mwen yo, ann louvri je nou, ou konprann, ak bon konprann nou, pou nou konprann enpe nan sa k ap fèt sou latè. Zafè fanm sa a ka koute nou anpil bagay, ka koute nou anpil bagay. Menm lavi ki p ap janm fini an, sa ka koute nou. Fòk nou pran anpil, anpil prekosyon avèk zafè fanm sa a. Ou konprann, papa? Fò nou pran anpil prekosyon pou ga nou aji avèk ni ògèy, ni ipokrizi, ni egoyis, pou nou pa vle konprann sa k ap fèt la. Se pa anyen ki serye n ap regle lè n ap aji jan n ap aji a, se Satan n ap fè plezi. Ou konprann? Zafè fanm kòmande nan legliz la pou mwen menm, nou refize a, li pa klè e li pa bon. Se menm riz Satan an k ap kontinye itilize Kounye a, se pa Satan nou wè an pèsòn, ni sèpan. Se nou menm gason ki vin kounye a ap aji kòm pèsekitè o jou le jou. Sa pa ka fèt, sa pa ka fèt, nou pa gon rezon pou sa dirèkteman. Lesansyèl, si nou pa gon rezon pou sa dirèkteman, tout kote n ap eseye diskite a, se pou satisfè dezi nou, ou konprann? Paske nan epòk sa yo a, te gon bagay ki te rele patriyaka. N ap vin avèk plis detay sa yo a pi devan, yon sèl bagay, kontinye gade seri yo, paske seri yo ap defile paj pa paj, e n ap kontinye ale pi devan. Nan ribrik sa, m pa vle ke videyo a long, i parèt ke n ap fon kanpe la. Se sa n ap di ke mesye yo pran prekosyon, e se sa n ap di, e pou nou kapab wè ke vle pa vle, se fanm k ap mennen. Piske fanm yo k ap mennen, nou va pale w de plis lòt fanm, kòman sa k ap fèt nan lòt seri yo, kote ke nou va di w kòman fanm ap debòde nan liy lan la a, e jan y ap debòde a, m pa kwè gen ni santral, ni lateral k ap ka kanpe yo nan debòde a. Sèl Bondye ki kapab kanpe yo, oubyen y ale, y ale nèt, nou menm n ap trennen pa dèyè. E m ladan tou wi, se avè nou m ye, nou konprann sa. Lesansyèl, m sèl ap eseye wè si nou ka louvri je pou nou konprann, pou nou pa kanpe an kwa. Nou pa ka kanpe an kwa, i pare ke nou vin twò fèb. Ou konprann? Se konsa wi mezanmi, m chape poul mwen, Brother Bill chape poul li, mwen lage nou nan men Papa Bondye ki genyen tout fòs la. Se pou Bondye beni nou an tou jan, sove, pwoteje, geri, kenbe an sante tout moun konsekan ki t ap tande. Se sa menm, Brother Bill.